Kot kòb la? Woy, cheri non. Non. Yo poko peye. Ou wè defwa yo peye la, defwa yo peye m ap ba w. Misye pral kraze peyi a. Konprann? Gade w byen, ou byen chita kokorat. Ah, ou frekan. Mwen, kokorat? Poukisa la? Bon, depi yè m di konsa mande bagay la pou mwen, kounye a w vin la w di m konsa, o se si, o se la. Cheri, non, bon, 50 goud kounye a la pou w te ka di m kokorat, pou w te ka di m tout bagay sa la. E bagay sa w mete sou ou a pou yo ka di m enjenyè, enjenyè kisa la, enjenyè kokorat? Non, la, w ap frekan, w ap joure m la. Kòman enjenyè kokorat la? Enjenyè grapya, yo tande byen. Pou 50 goud la, la w ap derespekte m nan la. Pa fè m pa 50 goud. E èske w menm la grapyay? Ou pa sanble a grapyay? Dat m di w pote kòb la pou mwen, ou pa t ap gentan pote l deja? Bon, w ti soti 50 goud, kounye a la ou gentan di m grapyay kokorat. Ah, mwen se pa frekan. Kòman 50 goud la? E 40 goud wi te ye. Hey! Kòman ki 40 goud la? Paske m gen bon kè ki fè m ap ba w 50 goud la, paske m gen bon kè. Epi wè, machin an al dèyè l. Ki kote? Lakay ou. Nan konpayi a m di w yo ko peye. Oh. Ou ka betize avè m kounye a? Kòman sa? 50 goud. Non, ou kòman? Mwen moun a Jezi m ye, mwen m pa konn dwe moun non mwen menm. Men moun bon kè m ye. Gade, li sanble a yon bon grapyay kokorat, li Wè, ou wè bagay sa ka fè m nève, bagay sa ka. Li ka koz Guy Philippe mete bouch nan bagay sa w ap di a la, wi, bay kokorat, bay 100 sa la. Mwen menm, mwen. Mèsi. Ey, gade yon bagay sou li, enjenyè. Ou wont, ou wont. Enjenyè. Wi, e pou kan, enjenyè kannal la m ye, enjenyè kannal la m ye. Ki kòb mwen? Ki kòb mwen? Ay wont ou wont la, ay wont ou wont la, pou 50 goud la w ap jwe m nan la. Mwen ki enjenyè kannal la menm. Sa ye la. E menm pa bon 40 goud, 40 bon ti soti. Nou pa menm pran tout sa. Epi kòman nou ye menm konsa? Al dèyè kòb la ban mwen. Konpayi a gentan fèmen pou mwa janvye. Li fèmen mwa janvye. E m pa dwe w, m pa dwe w, m pa dwe w. Nou te fè yon eseye, m te di depi m wè sa mache, m ap ba w 40 goud, dayè sa pa mache, m ap ba w 15 goud.